Cheri, ou pa remake yon bagay? M pa janm tande kote Sara pale de mennaj nan kay isit la. Wi cheri, se yon bagay m pa ka konprann e m toujou ap poze tèt mwen kesyon sa. Kisa k dwe koz? Paske Sara gen laj pou l renmen. Antouka, apremidi a, fòk nou fè yon ti pale avè l pou nou mande l kisa k pase. M tande pòt la frape cheri. Al ouvè pou wè kiyès, epi m ap antre anndan pral chèche yon bagay. Ok cheri, ale non. Jak, kay pou ou, chita non. Mèsi mesye Paul. Bon, Jak di m non, ki bon van ki mennen w la? Mesye Paul, mwen vini la pou yon rezon byen detèmine. Ou ka pale avè m gason m, kisa l ye la? Mesye Paul, se konsènan Sara m vin pale w jodi a. Sa k pase? Ou gen yon pwoblèm avè l? Sara fè w yon bagay ki mal? Non, non, mesye Paul, se pa sa. Se renmen m renmen Sara, li pa vle aksepte, sa gen trè lontan epi m di, bon m vin pale ansanm avè nou konsa nou va rale zòrèy li paske m renmen l anpil mesye Paul. Ou konnen Sara se sèl grenn pitit la m genyen, kidonk m p ap aksepte pèsonn vin jwe ak santiman l. Mwen konnen mesye Paul, men mwen renmen Sara ak tout kè m. Ebyen, m tande tout sa w di yo e m pran nòt. Premyèman, m pral pale sa avèk madanm mwen, e pita, m ap poze Sara kesyon pou m konnen kisa k pase. Mèsi anpil mesye Paul. Deja, m konte sou èd pa w avèk madanm ou.